Bonjou, bonswa lemond. Se Enfolang ki antre lakay ou. N ap pote solidarite nou ak tout konpatriyòt nou yo k ap pase yon moman ki vrèman difisil nan moman an. E konsèy mwen pou nou se ann nou mete tèt ansanm pou n kapab chanje sitiyasyon nou. Pèsonn moun p ap vin chanje l pou nou. Se lè nou mete tèt nou ansanm, n ap reflechi. E lè sa a, n ap mete tout sa nou genyen e n ap mete men nou ansanm. E lè sa a, n ap pote yon solisyon. Mwen konnen gen anpil moun nan moman ki ap reflechi jan peyi a prale a, men mwen kwè depi nou vle, nou kapab chanje peyi a. Ann mete men nou ansanm pou nou kapab avanse. N ap rete toujou nan Mwayen Oryan, yon rejyon ki gen yon enpòtans total kapital nan mond lan. E nan dènye videyo a, nou te pale de touris ann Ejip, kote ke gen kèk kote ou sipoze al vizite ann Ejip, tankou Aleksandri, tankou Luxor, e menm les pyramides d'Égypte, kote ke gen anpil touris ki toujou al vizite. E nan videyo jodi a, nou pral pale de Emira Arab Ini. Emira Arab Ini se yon peyi nan Mwayen Oryan, kapital li se Abu Dhabi, lang ofisyèl li se arab klasik, epi prezidan se Khalifa ben Zayed Al Nahyan. Kisa w dwe konnen de Emira Arab Ini? Emira Arab Ini se yon peyi ki fòme de 7 emira. Lè nou di 7 emira, se Abu Dhabi, se Dubai, se Sharjah, se Ajman, se Umm Al Quwain, se Ras Al Khaimah, epi Fujairah. Se kisa yon emira ye? Yon emira se yon tèritwa politik ki ap gouvène pa yon chèf militè mizilman. Kisa ou dwe konnen de Emira Arab Ini toujou nan videyo sa a? Emira Arab Ini gen yon enpòtans total kapital gras avèk vil li ki se Dubai, kote ke se yon vil anpil moun nan mond lan, anpil touris vizite e gen anpil moun tou ki ap fè plan pou y ale vizite Dubai. Daprè yon etid ki fèt, yo di ke se pa sèlman Dubai ki fè Emira Arab Ini sa li ye a, menm si Dubai tou li jwe anpil nan ekonomi peyi a, paske lè touris yo vini, yo fè anpil kòb. Men depi lè yo te vin pran endepandans yo, yo te retire kò yo anba règ britanik yo le 2 desanm 1971, yo di ke Emira Arab Ini se youn nan peyi ki pwodui anpil petwòl nan Mwayen Oryan. Mwen vle w met sa nan tèt ou. Depi w vini nan Mwayen Oryan, w ap pale de peyi ki pwodui petwòl, fòk ou mete Emira Arab Ini. Epi nan drapo Emira Arab Ini an, gen 3 bann orizontal ak yon koulè tradisyonèl panarabik. Lè m di panarabik, sa vle di yo tou idantifye ke se sont des pays arabes. Koulè sa yo, se ki koulè yo ye ou menm k ap gade videyo sa? Premyè koulè a se yon koulè vè. Se le vert des Fatimides, ki se yon dinasti ki t ap dirije Ejip e Afrik di Nòdwès antre 909 e 1171. Yo gen yon koulè blan ki se le blanc des Omeyyades, ki se yon dinasti arab ki t ap gouvène lemonn mizilman antre 161 a 750, epi yo genyen le noir des Abbasides ki se yon dinasti ki t ap gouvène lemonn arab antre uityèm a trèzyèm syèk e ki kontribiye anpil pou kapab voye islam nan ale. Depi lè yo te fin pran endepandans yo an, mezanmi, Emira Arab Ini se youn nan peyi ki avanse anpil. Epi yo genyen koulè wouj la ki se yon koulè tradisyonèl des Émirats du Golfe. Kisa ou dwe konnen? Gen yon bann lòt vil ki vrèman enpòtan nan Emira Arab Ini. Pa egzanp, Abu Dhabi, nou konnen ki se kapital la ki lokalize sou yon lil. Nou gen rejyon Al Ain, prè Doman, epi nou gen rejyon Oasis d'Al Lira nan sid peyi a. Epi nou genyen manman koze a ki se Dubai, ki li menm gen 3900 kilomèt kare e ki se youn nan vil ki ede Emira Arab Ini anpil nan kesyon ekonomi, paske chak ane gen yon ansanm de moun ki vini Dubai pou vin gade, pou vin pran ti plezi yo, pou yo vin vizite. E ou konnen ki enpòtans touris genyen nan mond lan. Nan pwochèn videyo nou pral fè a, nou pral pale de touris Dubai. Konbyen kòb Dubai fè pa ane nan kesyon touris? Se videyo sa n ap pote pou ou nan pwochèn videyo a. Pa bliye abòne ak chanèl la, pataje, kite yon kòmantè pou nou, epi si w potko abòne, fè li, epi pa bliye. Nou menm nan Infoland, misyon nou se pou nou sèvi w, ba w tout enfòmasyon epi slogan se United we stand, divided we fall. Depi nou met men nou ansanm, n ap solid. Babay.